Ay! Konon ginen an, m pa konn sa l ka fè pou mwen. Yè zili yo, m pral chante lwa e. Dan balado, sa rèd o e. O, mèt Ogou, m pral wè sa m pral fè pou pitit sa e. Anvan m vin sou li apre Bondye, m konnen w ap ban m viktwa sou li kanmenm pou m wè sa m ka fè pou li la. E kòman w rele? Kòman w rele? M pa konn non. Ou pa konn non? Non. Sa w gen menm? Ou ka di m sa w gen? Sa k pase w? Anyen. Anyen? Anyen tou rete. Gade men. Patnè sa vle nou mande l enfòmasyon men. Direktè pap. Respè wi. Non pa m se Afriken. Sa k gen la dizay? Anfòm mesye? Mwen nou koze men. Sa wè konsa? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Non. Gade m gade w pou wè èske nou menm. Nou menm. Ou wè jan sal nan kò plen tè w ap woule atè. M jwenn w atè a la. Se woule m wè w ap woule. Ou menm, ou menm, ou menm. Mwen menm non. Ou menm. Mwen menm non. Ou genlè poko gen vrèman konesans sou non. Ban m wè sa m ka fè pou ou. Sa k gen? Kote w te wè m? Kòman w rele? Kòman w rele? Dickson. Vini, vini fè yon ti chita pou m ka pale avè w. Oh, sove m non. Oh, sove, sove m non. Mwen pran kou manzè nan dlo, m pa konn si m ap sove la. Ozan, oh, ban mwen pou m ale. Ozan, oh, sove m non. Ozan, oh, sove m non. Mwen pran kout manyèt nan dlo, m pa konn si m ap sove la. Ozan, oh, ban mwen pou m ale. Ozan, oh, sove m non. Nan non tout gran dyab, tout gran lwa, tout gran rasin lakay, m vle wè sa k ap pase nan lavi m. M vle wè ki difikilte ki genyen, ki fè ke tout sa m fè arive kont mwen. M voye gason m yo, yo tounen san anyen. Sa k ap pase konsa? Dyab la, èske w la? Èske w pa anreta? Kòman w di w rele? Men ou pa santi w te yon jan menm non? Ou santi w nan nòmal ou kounyè? Wi. Men sa k te pase w? Sa k te pase w? M pa konnen. Ou pa konnen non? Non. Bon men ou gade, gade pye w, gade jan w blese, gade san nan pye w, gade tout kò w plen tè epi w di w pa konn anyen. Hein? E ou menm ki moun ou ye? Mwen menm se manbo Tiya. Manbo Tiya? Kote w te wè m? M wè w jis nan kaz a, m wè w ap kouri. E pa de kou w pa fè m kouri la a non. Anvan m rive kenbe w la a. Bon si e pa sa m konnen m rele la, m pa t ap ka kenbe w menm e kou w t ap kou tout raje a. Men ou pa sonje w te nan kont avè okenn moun oubyen tou ou pa t ap travay avèk kèk moun ou fè kèk bagay ki fè yo fè sa? Wi, m te sonje m te mete yon rad sou mwen yon jou m te. Doktè, jis yon enfòmasyon m ap mande w menm. E yon manbo menm. Paske m bezwen manbo a trè ijan. Mwen a mesye m nan wout la depi lòt jou pase, m ap chèche manbo a, nou pa ka jwenn li. Men m ap mande w enfòmasyon, èske w ap ka fè nou jwenn manbo a? Paske nou bezwen manbo a trè ijan, m p ap kache di w. Depi nou fè nou jwenn manbo a, sa nou bezwen an, depi manbo a rezoud, tout bagay posib. Nou p ap nan pase mizè ankò. Ya, nou pa gen pwoblèm non, jis m konnen manbo ki zòn nan la, men manbo sa frajil anpil. M pa rantre lakay manbo sa konsa, ou konprann non. Sa vle di kòm mwen se nèg zòn nan m ye, manbo a rekonèt mwen, l abitye avè m, wè sa m di w la. Alò, mwen rantre kay manbo sa, fò m jwenn lanmò menn. Manbo sa, se yon manbo, manzè travay chè, wè sa m di w la. Sa vle di e pa nenpòt moun ki antre kay manzè. Sa vle di nou pa gen pwoblèm, si w gen yon mwayen nan men m, m pral devan, m pral pale a manzè, wè sa m di w la. Epi apre, m ap vin chèche nou, epi m ap fè nou rankontre avèk manzè, m ap fè nou wè manzè. Si jis. M te pran lari a, pandan m te grangou, pandan m te grangou, m te di manman m te soti, pandan m te soti, m te kwaze. M pa konnen, m pa t konn nonm nan, m te chita, epi m te chita sou lari a pandan m t ap mache. Bon, nou pa bezwen nan tout pale sa yo. Di m, èske se yon moun ki fè sa oubyen annik rete konsa ou konsa? Wi, pandan ke m t ap mache, epi m kwaze yon ti patnè, li rele m. Rele li rele m, epi m di konsa, ou pa rekonèt mwen, sa w fè m? Epi li di konsa, o pou w vin jwenn mwen? Epi l pa di m yon pawòl, jis M te ba l de kout pwen jis m pa t santi m byen. Ah, men se kou w ba l, men kòman patnè sa rele, ou pa konn non l non? M pa rekonèt li. Ah, ou pa konèt li? Non. Ebyen, m ta vle fè yon bagay pou ou, men avèk kondisyon, fòk ke w ta travay ansanm avè m. E si w ap travay avè m. M vle w parèt pou di m kisa k genyen. E m vle wè tou sa k pase yo. M vle wè sa k pase yo. Oh. Mesye. Mesye, sa nou te gen nou t ay dòmi la, mesye? Non, papa, e pa fòt nou non. Se pandan nou menm nou chita la n ap veye w, lè yo pase, nou pa konnen, e pa fòt nou. Bon, e dòmi n ap dòmi, mesye. Sa k pase la? E papa, m pa konn sa k pase a tou, poutèt sa nou chita n ap veye yo. Epi, lè yo pase, nou pa konnen, nou pa konn sa k pase non. La e ou menm ki ka ede nou, e sèl ou menm sa ki ka ede nou. Mwen kou koumanse li wè sa k pase a. Pa lwen nan moun nan. Ayay. Ebyen pa gen pwoblèm. Men nou pa ale. Non, oh. Al pran chita la pito mesye. Sa pa yon pwoblèm, sa pa yon pwoblèm, si te pou kòb men, ki vle di nou pa gen kòb sou nou, mwen di w lan, ki vle di, men si te pou kòb, sou nou menm avèk manbo a men, m panse ke nou deja jwenn, mwen di w lan, e ke nou deja jwenn. So, m panse, konbyen kòb konsa, jis ou ta bezwen, jis pou ka fè nou jwenn avèk manbo? Bon, sa pral depan fon pòch ou, sa m di w la. Byen kòman, bon, di m non byen, konbyen kòb w ap ka di m jis pou fè nou jwenn manbo a? Bon, sa kapab pran 500 dola pou m ka fè wout la mwen pese manzè, paske manzè se yon cheri, manzè cheri anpil, ou wè sa m di w la. E depi manzè wè kòb, p ap gen pwoblèm. Sa m di w la. E kounye a la, nou pral chèche moun fou a. Mesye, bon, sa k pase nou konsa, mesye? Papa, e pa fòt mwen. Ou konnen mwen menm m p ap trayi w. Ou konnen Jackson p ap trayi w, papa. E pa fòt mwen. Bon afè dyab la wi. Wi, papa. Dyab la renmen w. Ok, papa. Dyab la renmen nou tande mesye. E nou konn sa nou pral fè la? Wi, papa. Nou pral dèyè moun fou a pou mwen. Mennen l nan bagay. M ap fè sa. Ale rapid. Pa gen pwoblèm, papa. M wè w t ap kouri la, e pa de kouri m wè w ap kouri, wè w gade kòman w blese. Bon, m wè m plizyè fwa m ap pase la, m wè w bò raje a, men m panse se kèk moun ki rete alantou a, men m pa t panse se te yon moun ki te malad ke w te ye. Bon, nan pozisyon m wè w la, m wè m pa ka kite w konsa, fò m fè yon bagay pou ou. Avèk kondisyon, fòk ou pa trayi m. Paske depi w ap travay avè m, si w trayi m, se ou menm k ap wè l, w ap tounen menm jan w te ye ankò. Epi, si w wè m ta ba w sa m ba ou a, ki ba w al nan ode ankò pou w al bay moun kou, pou w al manyen moun oubyen pou w al tire kout pwen. Lè w wè moun nan, ou mande moun nan yon bagay, si moun nan di w l pa gen, ou pa gen dwa pou w al voye. Yo, kanmenm, mwen vin bò isi, mwen vin pale bò isi, papa. Poukisa mwen bagay sa ou pa. Non, papa, n ap pale. Kounye a, kisa w pral fè la kounye a, di m non. Sa m pral fè, mesye? Bon, m pa ka trayi bòs la menm. Men moun fou, ban m di w, ban m di w. Moun fou te manke touye m nan, kounye a li menm pral dèyè ankò. Oh, li menm pral chache, fò m ta chache l oblije. Yo, afè bagay sa, m M t ap travay avè w, ban m kòb, ou pa Don Love, m pa al nan mouda Don Love ankò, m al nan mouda djab ankò, papa, ban m kòb. Ou pa al nan mouda l, m ap toujou al nan mouda l. Al nan mouda l, mwen ban m kòb, poukisa mwen, wè, bòs la t ap tann mwen lòtbò a, lòt bòs la t ap tann mwen lòtbò a, manbo a, lòt manbo a. Papa, ou wè moun sa se yon bon moun li ye? Kòman se bon moun? Don Love, Don Love, e Don Love ki bon moun. Ke Don Love w ap pale m nan papa? Sè men, wè, si w pa travay a Don Love, ale, djòp pa w. M ap travay a Don Love. M pral ale m papa, mwen. M ap travay a Don Love. Ban m kòb mwen menm. Ou sou moun nan li pa fè sans tande. Mwen m sal bagay. Ki konbyen jou kanmenm nan raje w di w konn wè m? Bon m pa ka di w konbyen jou gen plizyè jou. Enben ki travay ou pral ban m fè a? Ki travay ou pral ban m fè a? Mwen m blese, m sal. Bon ki travay mwen menm, mwen deja di w. Kote m ye la? M pa konn kote m ye la, m pap ka al lakay mwen, m pa konn kote m ye la. Menm mwen menm m pa ka di w ki kote m ye paske m kouri anpil pou m rive sou w la. Paske tout tan m ap rele w, tout sa m fè m pa ka jwenn ou. Bon si e pa sa m konnen m rele la, m pa t ap jwenn ou. Men ki travay ou pral ban m fè? W ap tou al lakay ou avè m? Bon mwen menm m gentan di w non pa m se manbo Tiya. Depi w wè m di w. Non pa m se Luckson. Ou deja wè ki travay m ka ba w fè. M pa bliye kote m te soti, m pa konn kote fanmi m ye. Ban m mennen w lakay mwen pou al travay avèk mèt mwen, mwen menm se vre mwen menm. M pa konn si manman m ak papa m ap dakò bagay, m pa konn si yo t ap a rechèch de mwen menm paske m di nou gen anpil ki t ap chache. Bon m deja kwè manman w ak papa w ap dakò paske nan pozisyon w te ye la si e pa t mwen menm la se lajan pou m ta mande moun sa yo la pou m ta fè sa pou ou. Bon w ap ban m kòb m al lopital avèk pye m paske m pa gen kòb. Bon m kwè ke si m ka ba w lavi kote w te ye a m mete w nan sa m kwè ke m pa menm bezwen di. Amen wi frè Daniel depi dimanch mwen kwè jounen se chak dimanch pou mwen chak moun fè yon branch chak moun al preche levanjil nan tèt yon kote se sak fè kounye a nou vin gen opòtinite chak dimanch pou nou wè frè Daniel. Wi, gen anpil difikilte pou moman yo pou nou ta preche levanjil la, ou konprann? Nou ta sipoze preche l chak jou, men ou konn fòk ou mennen aktivite pou viv. Dèfwa sa fè nou pa ka fè l jan pou nou ta fè l. Men avan yè nou rankontre avèk ti jenòm nan pou nou te pou nou te priye pou li, pou nou te ba l levanjil. Men m remake espri ki te sou li a fè l. Fè l pa ka tande. Ou wè tèlman l pa ka tande l ap kouri. M pral sou, pito m al jwenn manbo a, di a sa k genyen an la met sou mwen papa, ret nan rèy djab wa, wè, ou pa ban m kòb wè, aprè ou pa bezwen rele m nan telefòn, bliye nimewo telefòn mwen, dja m pa zanmi w ankò, dja m ale. Ou mèt ale, ou mèt ale, m pa konn afè w, ou mèt ale, mwen menm m ap toujou travay adan love. Ou menm al jwenn vye moun ou an, ale. Nou pa konnen, ou pa konnen demen si Dye vle ki sa moun sa pral fè w. Anyen, nan men w trè senp ou trayi dyab la, ou pral jwenn lòt moun. Ale, ou mèt ale, mwen menm m ap toujou ret adan love. Tre, kounya gade se li menm ki trayi Dan Love ankò. Mwen menm adan love m ap rete. M pa gen yon pa m ap fè, m ap toujou kapab rete adan love. Poutèt sa mwen menm, moun k pou adan love yo m al chache a, mwen menm m pral chache l. Misye mèt al pou kont li li menm. Mèt al jwenn lòt moun nan, m ap rete adan love mwen menm. Paske se adan love mwen m ka rete. Lopital pou m ta geri ti malad sa. M ap mennen w lakay mwen epi m pral fè sa m konnen epi w ap vin nòmal epi m pral ba w rad. Ou pral avè m lakay ou a? Menm si m te gen pitit, e m pa gen yon sèl pitit m gen. Fè pitit ou a fè travay ou a? Ou ta ban m fè a? Non travay sa a non. E si w pa dakò m ap fè w retounen menm kote w te ye a. Jan w wè w t ap kouri nan lari a, w ap oblije tounen paske poukisa mwen menm sa k fè m fè sa pou ou se paske m bezwen moun ki pou travay avè m. Non si w di m nan raje m pa bezwen tounen nan raje ankò, di a m pral travay avè w, bagay kounye a m bay sa yo k nan mwen, m pa dakò pou mwen bay sa yo ankò. Si e mwen, e pase mwen tou, m pa dakò pou w ap manyen vye patwon ankò. Paske demen si Dye vle fò tout moun wè w pou yo di o gad ti patnè k te fou a. Paske depi w rive lakay mwen, m pral benyen w, m pral mete bon rad sou ou, ou pral nan nòmal ou. Bò isit, mwen menm m pap fè bò isit menm kote a misye non, misye di m an gate sanm. Jan misye ap pale a, m pap fè bò isit avè l, mwen menm m ap fè sa mwen menm. Tande, ou pral avè m? Wi, m prale. Ay, m pa konn kote m prale, ou pou soti avè m la. Kòman m di m rele? Grann Tiya. Manbo Tiya, Grann Tiya menm jan. Enben, ok, m ale. Malgre n ap rele l pou nou ba l levanjil la, paske nou te wè l li nan yon eta nou pa ka konprann, epi n konnen se sèl bagay ki te kapab etire l nan eta l ye a, se asepte Jezi. Nou t ap priye pou li. Bon, angiz pou l ta tande li kouri, bon, ata ponyèt li manke kase tèlman l kouri. Si l te rete, si l te rete kanmenm, mwen t kwè gon solisyon kanmenm. Paske depi w rankontre a Jezi, Jezi chanje tout bagay. Chanje tout bagay, pa gen anyen Jezi pa ka fè. Paske l te rankontre avèk jenòm ki te gen lejyon denmon an. sou li, e nonm sa te gen dè milye demon sou li. Li te fou. Li te voye l sou kochon yo. Ok, men menm jan avèk Batime. Wi, se sa. Batime te avèg, li fè l wè. Sa vle di, se sèl moun ki gen solisyon pou tout pwoblèm. Pou tout pwoblèm. Sa vle di, yon moun ou wè ki pè pou l vin jwenn Jezi, se kòmsi m wè ou se yon machin ki san limyè. W ap mache, sa vle di, ou. Che mesye, sa k ap pase m nan lavi m kounya la? Ata moun fou. Bon, sa k pase konsa? Ok, m konn sa m ap fè. Sa k gen menm? Bon, apa e pou kont ou menm ou sou bagay sa vip vop, vip vop, vip vop, vip vop patnè. Bagay sa pa fèt pou mwen mwen grenn non nèg. Ah, ou konnen m pa gen lòt moun pou m ap avè l. Gad on kaka mesye, oh shit man, epi m bezwen tou pou nou pale menn. Apa depi lè m vin pase la, m vin chèche w pou nou pale menn m pa janm wè w menn. Sa k pase? Ah, ou konnen nèg poze, nèg pa gen tan tou menn. Sa w regle patnè m? Ah, ou konnen nèg la toujou travay menn. Bon monchè, yo monchè m gen bezwen nou la, m gen bezwen w. Ah, m tou la patnè m. Pase m gen yon bagay espesyal pou m regle patnè m, m bezwen nèg. Ok, ok. Ale bon tan. Ou bliye lè m te rankontre avè w premye fwa? Ou bliye de sa m t ap pale w? Ya. Bon men, m bezwen yon nèg pou m ret avè l menn, pou m al kraze yon bout anndan gason menn. Pase menm bri nèg yo t ap ban mwen an patnè, nèg yo retounen sou menm bagay sa avè m. Ou konnen nèg yo te kidnape m. Ya. Nèg yo kidnape m, y al mete m se yon bagay nan yon fènwa. Monchè, m jwenn kote m sove men m sove. Ya. Men kounye a la gen nèg ki toujou, nèg yo toujou sou sa. Nèg yo toujou ap ban m vyolans toujou nèg. Nèg yo toujou ap ban m vyolans toujou, a vle di pou ban m presyon pou m pa ka mache. Ou konnen mwen lè m ap mache, m se yon nèg men m toujou mache. Konprann? Ya. M sèlman mache an kondi pou m pa m kache an kachèt. Ok, ok. Bon, men kisa ou deside ap fè menm nan ka sa? Yo, monchè, patnè, m p ap ba w manti, m bezwen nèg man. M bezwen nèg pou met avè m pou ban m fòs menn. Yo, m p ap ba w manti papa. Si w bezwen moun, monchè, m gon de twa patnè m ap mete avè w menn. M ap ba w enfo menn. E vre menn? M ap ba w enfo menn. Li debou wi, men ou pa janm konnen si w, paske Jezi li menm, se lakay li ki gen repo. Wi, se sa. Se lakay li, bon, tout bagay ki bon. Ou tande lòm wè kay, li wè machin, li wè telefòn, oubyen li wè yon fi tou. Li fou pou li, men li pa fou dèyè Jezi. Men konnen si li ta fou dèyè Jezi, se pi dèyè moun li te ka. E ou pap ka akonpanye m tounen? Bon, m ap la ansanm avè w. A men pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. E se sa m te bezwen nan men w papa. Epi bagay sa menn, ou pa ka vin chita sou bagay sa w fè al sis pou kont ou non patnè. Sa k genyen? Gad on kaka. Gade jan misye ap jere bagay yo la. Kounya si m pat vin la pou m ta mete w la menn ou tap sige leve bounda w sou sa nèg. Ah ou son nèg ou genlè renmen pase mizè m lage wi menn pa prete non. Ya nou pale a ou pa banm nimewo telefòn ou non menn. Monchè nimewo telefòn mwen menn se 809 254 15 73 menn. 809 254 95 73. 73. Ya. Anben pa gen pwoblèm. Ya n ap pale baz. Ya. Wè, m panse ke depi ou vini nan moun sa menm, sa w jwenn nan la menm, sa pa anyen menm. Sa pa anyen. Gen lajan, gen lajan, nou menm se bezwen nou bezwen, sa k fè nou soti. Gon bagay, ki vle di gon bagay ki depi w ap chache, fò w jwenn, men fò w gen nan men w tou, fò w gen nan men w. Si w pa gen nan men w, w ap chache. Respè, respè, respè. Aprè di bagay la, ou konn bagay la vrèman. Mesye n ap jwenn lavi, mesye. Banm konsa, mesye, se sèlman pa rive. Bon, sa m di nou an, mesye. Non, yo pale m de manbo anpil. E yo di m li bèl fanm tou. Bon bagay. Sa m di nou an, mesye. Bon bagay. Yo di manbo a bèl fanm e tou senp tou, yo di l travay byen. Nou menm se moun ki travay, paske gen yon manbo ki te fè nou yon travay, li fin travay pou nou, bagay la pa t reyalize. Manbo sa se pare vre, depi se, gade depi w parèt, sa w bezwen an, ou pa ka pa jwenn li menm. Epi depi sa nou pral chèche a, depi l tonbe, nou deja pa pase mizè. Nimewo telefòn nou n ap pran sa men nou pa bezwen pè. Nou p ap nwi, nou p ap nwi. Kòm m lave tèt mwen la kounya pou nou sa. Pase m ap chache fi sa, depi lòt jou fè m kite Don Love, m te byen alèz mwen, men lè m kite Don Love pa gen lajan, bagay sa yo. Sa piti m anpil wi, men kite m mache pou mòd. Dimanch la pran nimewo telefòn ou, m pa ka rive. Mache wi men manbo sa men. Depi m te gentan rankontre manbo se tout bagay pral rezoud. Pa gen pwoblèm, e sa ki kote dirèkteman manbo a? Bon, gade manbo a pi devan la, ou konprann mwen se mwen abitye avè l. Fò m parèt, ou konprann mwen, pou m parèt, al di kòmsa m pral gentan lage l atè nan baryè a. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, al al chèche manbo a. Ki kote n ap pran? Tann mwen la, mesye. Poze tèt frèt, mesye, tann mwen la. Mesye, si lapli ta pran parèt, mesye, nou mèt antre la, pa la atè, tann mwen la, mesye. Ata dòmi, mesye, si nou gen dòmi, nou ka poze nou la, nou mèt dòmi. Dakò, dakò. Yeah. A pa gen sa, pa gen sa. M voye nèg yo ay pran moun levanjil yo pou mwen, yo di m konsa, moun fou te dezame yo. M voye yo dèyè moun fou a, men yo la, yo poko janm parèt sou mwen. Kounye a la, yo oblije fè m ap mache, kounye a la, mesye nan devan chemen an pou m vin oblije vin tann yo, paske m pa wè yo. Non. E ni m p ap gade sa k pase yo, m ap tann yo pou m gade pou m wè si ke yo p ap vini. Si ke yo p ap vini, si se lòt wout pou yo, m ap swiv, m ap swiv, m ap swiv pou m wè. Atche mesye! Nèg yo pa pran m pou anyen. Mwen menm Don Love. Mwen k pou griye yo, m fè yo fè sann poud nèt. Se mwen ke yo pa respekte. Wè jodi a e dènye jou pou m wè yo. Wè si m pa wè yo jodi a, mwen k konn sa m ap fè. Pou m gade sa k pase, epi si m ap, si se pote m ap pote yo ba dyab la, pou m pote yo ba dyab la. Paske nèg sa yo fè m fè a a, m pa ka konprann anyen, m pa ka konprann anyen. Gade, dat n ap tann misye la, se pa misye ba nou manti non menn. Se menm jan nou ap fè kanpe, fè, n ap fè, l ap fè nou fè kwa tann. Gade, dat misye deplase la, l di manbo a rete devan, l sou nou pou nou kanpe la, menm tèt misye ba nou. Se pa misye pa tounen. Moun nou pran pou bon moun nan, men se li vyole nou frè m. Mesye, m pa janm ka wè nèg yo. Pou sa. Yo, kote dyab yo? Kote dyab yo? M pa konn sa k ap pase m konsa. M pa konn sa k ap pase m menm non. Èp. Ah. Pou sa m fè? M tann poud pou moun levanjil sa yo m pa pran. M voye. M pa konprann nèg sa yo. M voye yo di m konsa moun fou te dezame yo, yo t ap dòmi, yo t ap bagay, men kounye a m voye yo chèche moun fou a. M pa konn sa m pral di nou non. Petèt kisa se mwen a patnè a ki te ansanm, se nou de a yo te voye. Kounye a la m pa konn sa m pral di menm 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 ditou non. Pa gen pwoblèm, m pral kote l lè m rive. Mwen avè l pale. Ayayay. Ou sot di yon bagay ki enpòtan, e se Jezi ki ka ba nou repons. Se sa. Pa gen moun ki ka jwenn repons lòt kote ke nan Jezi. Se li menm ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. E ou konnen fò nou ale pou n al bay bagay la. Ou konnen se misyon nou. E sitou se chak dimanch nou gen opòtinite pou n fè sa. E fò. Sa k pase? M pa konprann nou mesye, m pa konprann nou. Sa k pase? Sa k pase se pa fot ou? Bon, mwen menm sèl ki vini poutèt sa m pa wè patnè a. Kòman w pa wè l patnè a? On moun ap mache ansanm avè w. Papa, ou konnen. misye te pete yon koken avè m, epi misye jwenn yon dam. Epi misye, dam nan di l gen lajan, bagay sa yo, epi misye, wè misye t konn mache, misye vin pa mache ansanm avè m ankò, m pa konn sa k pase misye, misye di li menm, li p ap ka travay avè l, ban l love ankò, se ki ban l love m ap pale. Tann, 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 sa vle di l al jwenn dam nan? Wi, misye al jwenn dam nan. Li al mwen menm sèl. Ou menm sèl ki ansanm avè l. Mwen menm sèl ki ansanm avè l. Ou la avèk dyab la, tout fwa ou met tout fwa w, tout lafwa w, ou kapab sèvi dyab la, pa janm twonpe dyab la. M p ap janm trayi dyab la, papa. M p ap janm trayi. Ou pral tande. Sa vle di misye ale, li kite m, l al jwenn yon lòt moun. Wi, misye ale. E sa w wè nou ta fè avè misye? Bon papa, ou menm ki konnen. Anben, m p ap kite misye gentan jwenn dam sa non pou l travay ansanm avè l. Mwen menm, mwen m ap pete de je misye nan tèt misye. Li pa gen dwa janm wè ankò. Bon papa, ou menm ki konnen. Degaje w, degaje w. Poutèt sa gwo derespektan misye. Se sa nèg yo te panse. Yo pase nèg mwen bezwen lajan pou y al bay manbo, chèche pwen, mwen m bezwen kòb. Gad mesye. Mesye pral byen pase la a. Ti nèg pral bèl. Gad se mi gran nèg. Sa ti mi gran nèg. Mesye, men Dye vle nan menm lè ankò m ap tann yo. Ou wè sa m di w la a? Antouka, yo ta pral pote ba manbo a mesye mwen m bezwen, bezwen. Sa m di w la a? Ou te mèt fè sa ou vle, ou pa ka tchwe m. Konprann mwen? Ou pa ka tchwe m paske m te bezwen tou. Manbo a pa konn sa pou l fè ak kòb. Manbo a pa bezwen kòb, se mwen ki bezwen kòb. Mwen fè ti van mesye. Kòb, kòb. W al byen bwè, bagay, w al byen pase. Lèt fè la. Se yon gwo derespektan misye ye. M pa t panse si misye te ka fè bagay sa. Li mare mwen ak riban koton an. Lage ak lyann manje kochon an. Yo mare mwen avè riban koton an. Lage ak lyann manje kochon an. M di yo voye anwo, pa pran. Yo voye atè, latè k ap dirije mwen. Ban mwen kou a, kou a fè mwen mal o. Aye o, aye o. Yo ban mwen kou a, kou a fè mwen mal o. Aye o, aye o. Yo ban mwen kou a, kou a fè mwen mal o. Adye o, anmwe o, yo mare mwen ak riban koton an, lage ak lyann manje kochon an. Yo mare mwen ak riban koton an, lage ak lyann manje kochon an. Yo voye anwo, m pa pran. Yo voye atè. Fè nwa la menm. Nou prale paske misye pa tounen ankò menm. Oh, m pa pran tèt mwen avèk nou kanpe la menm. Si nou vin se nou la n ap tann menm. Se ke nou ka dòmi la menm, n ap oblije ale menm. Paske nou pa rekonèt zòn sa byen menm. Nou pa ka ret la konsa kite moun nan. Depi sou jan zòn nan ye, se yon zòn pou pè papa. Se yon zòn pou pè menm. Nou prale paske nou pa renmen misye. Sa k pase nou prale. N ap prale menm, n ap prale. N ap prale menm. Nou prale pa gen. Yon lòt fwa si nou rankontre a misye, di li konnen pawòl li pral ba nou. Latè k ap dirije mwen, yo ban mwen kou a, kou a fè mwen mal o, adye o, anmwe o, yo ban mwen kou a, kou a fè mwen mal o, adye o, anmwe o, yo ban mwen kou a, kou a fè mwen mal o, adye o, anmwe o. M mande tout dyab ki dan lespas, ki ka ban m pasaj, tout sa m te fè pou ti bonnonm sa a ki kite m, ki di konsa ke li p ap travay ansanm avè m. Kòman m sèl konsa mesye? Depi ki wè la fin kite m nan m ap panse ansanm avè l. Kòm se fache nou te fache tou men misye pa rive m menn. Li te bagay menn. Bagay misye te bezwen kite ban m vag tou menn. Malgre m bay Don Love vag men e pa tout kè m ba l vag. Men grimas la pa vle m. Fè tèt koupe a gwo dyab rasyal tou wouj ou met yon gwo perik jòn nan tèt li menn. Oh, m santi m pou kò m. Lè sa m santi m pou kò m. Pran kò a. Mande nou fòs, kouray, ban m pase. M kapab pete de je nan tèt nou. Se nou k ba nou je. Se nou k konn fè je.